40 a 60 pousan de polisye ki nan gang. Gen de polisye ki nan gang. Men se pa chif sa a. E lè chif sa a parèt, nan moman sa a, gen anpil moun ki ka itilize l kont lapolis la. Dayè, m ap di nou, nan efektif lapolis la, nan Lwès la, gen 40 pousan de polisye an total ki nan Lwès la. E nan 40 pousan de polisye yo, ka gen 30 pousan ki nan zòn metwopolitèn nan, e gen rès la ki nan depatman Lwès la. Sa anviwon 30 pousan ki nan zòn metwopolitèn nan. Sa vle di, pwoblèm majè de gang lan, se nan zòn metwopolitèn nan. Donk, si gen 30 pousan de polisye ki nan zòn sa a, sou efektif total la, li pa ka fè, ou pa ka gen 60 pousan de polisye nan gang. E sa ki nan zòn metwopolitèn yo, se pa tout ki nan gang, e yon bon pati pa nan gang. Donk, lè yo di sa, enfòmasyon sa a ka al deyò, e nan moman ke y ap pale de polis, de lame, de fòs piblik nou, sa ka vin bay enpresyon ke, ebyen, lapolis la, li irekiperab. Non. Done a pa bon. Mwen te vle mwen menm korije l. Genyen de moun ki te entèvni sou sa. Paske mwen raple m, e moun k ap pale devan nou la a, se yon militè ki te la an 1994. Kisa yo te di an 1994 lè yo t ap voye lame ale? Yo te di ke lame bidjetivò. Lè sa a pa t gen kesyon de gang. Men yo te di lame bidjetivò. Sa di ke lame te gen yon bidjè de 30 a 40 pousan de bidjè nasyonal la, e ke si yo retire lame, kòb sa a pral sèvi nan sosyal. E poutan, bidjè lame an 1994 se te 240 milyon de goud. Li pa t menm 5 pousan de bidjè nasyonal la. E lame te jwe wòl e lame e lapolis. Donk nou te wè ke pa t gen anyen ki te fè ke lame bidjetivò. Men yo te vin avè l, e an 1994 yo te apiye sou sa pou yo te jete dlo a tout bebe a. Sa vle di ke yo te retire fòs piblik nou an, epi yo vini a yon lòt, dizan ke yo pral sove Ayiti, e nou wè sa k rive la jodi a. Donk toujou gen de tèz ke yo itilize nan moman sa yo, swa an 1994 lame bidjetivò, pou yo te ka voye l ale, swa kounye a yo di w 40 a 60 pousan nan gang. Se pa vre. Mwen panse nou ka repwoche lapolis la anpil, men gen de travay ki te fèt. Mwen sonje ke mwen te pale de polisye ki pa t prezan. Lè n ale nan enspeksyon jeneral, nou wè gen omwen 6000 chèk ke lapolis retounen, ki ekival a anviwon 110 milyon de goud, chèk ke polisye ki pa la, e kòb sa a retounen nan bidjè lapolis, e nou te rekonèt, il y a cela un mois, ke lapolis te gen de sezi zam ki te fèt, te gen de chèf de gang yo te arete, jisteman, yo pa ba l materyèl nesesè pou l te kontinye, e nou retwouve l nan yon sitiyasyon ke, ankò yon fwa, li akile, paske l pa jwenn minisyon yo ak tout, avèk asistans teknik la, dayè yo deja voye machin pou enstriktè yo, voye yo, epi mwen panse ke lapolis ap amèn rete, jisteman, avanse gang sa yo, ke tout kote, Kou Basen, Ti Makak, e lavil, e Vitelòm, tout bagay sa yo k ap avanse a. M panse ke nou kapab. E jodi a, si yo fè sa, mwen panse ke li ankò tan ke nou ka avanse. Donk, olye ke y ap plenyen sou sò nou, ba nou materyèl ke nou menm nou kòmande yo. Se pa, e ba nou yo an bòn e di fòm. Pa ba nou yo pou y ap pwoteje radyatè, y ap eseye kole boutòl. Non, ba nou de materyèl de 12 milyon de dola.